sou vye. Bon, kijan w panse ke sa ap santi l pou yon timoun tankou w, yon ti lezanj tankou w, ki poko menm konn fè twalèt ou byen, pou w panse ke sa t ap etire rad li, pou l ap, w ap etire rad ou pou l wè l ap moute sou, kijan l ap santi l? Men Toto kite koze pran pawòl. Kounye a gwosè mesye sa w batay ansanm avè l? Kiyès? Non bagay batay la machè, mwen m te fè karate. M te fè karate, e m te kòmanse fè karate, e ki bò bagay sa, nan Cito Fan Club. M te vin gon nèg ki bat mwen, misye sitèlman bat mwen mal, epi m te vin kite Cito Fan Club nan ri Doktè oubyen ant ri Kapwa. Se la m te kòmanse karate m. Epi a m t al pran yon lòt karate Dèlma. Se nan Dèlma m vin konn tout kou sa yo. M konn kou pou piti, m konn kou pou mwayèn, m konn kou pou gwo. Kounye a, kòm se gwo l ye, m ba l kou gwo. Oh, kale! Non, m ba, ee! M fè yon premye bagay sou li, wach, li vire, ay, m glise l, wip, m antre, ee! M kontan. Mesye sa pale twòp. Mwen menm ki te m di w.